Bonjou, bonjou, bonswa, bonjou, bonswa. Yon lòt fwa ankò, se zanmi pa w Blenda ki rantre lakay ou maten an. Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò. Bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò. Se zanmi pa w Blenda ki rantre lakay ou maten an. Kote nou limenna, limenoz mwen yo? Limenna, limenoz mwen yo, kote nou? Jodi an la, bi videyo mwen jodi an, se pou gason, pou jèn gason yo ki ap pran fi yo epi yo pa gade aj fi yo lè y ap pran yo, ni jèn fi yo tou k ap pran gason yo, yo pa gade aj yo. Se lè yo fin pran yo, se lè sa a ke yo rann yo kont ke fi sa a, li pa t po yo, li pa t laj yo e li pa t lanmay yo. E tou, jèn fi yo tou, lè yo fin pran ti granmoun yo, ti granmoun yo ba yo kòb, se lè sa a yo vin wè, yo vin rann yo kont, lè yo lan lari kèlkon avèk zanmi yo, yo vin wè, rann yo kont ke nèg sa a, se pa t nèg pa yo li te ye. Li pa t ka nèg yo, li twò pe pou li, li twò granmoun pou li, men li pa t rann li kont avan. Li pa t rann li kont avan ke nèg sa pa t ka nèg li. Se de menm pou jèn gason yo tou, yo wè fi an, yo konnen fi an ka gen 2, 3, 4 an anplis yo. Yo pa rann yo kont ke fi sa p ap ka fè madanm yo, fi sa li p ap kapab, kòman m te ka di sa, reprezante okenn kote pou yo. Epi yo jis itilize moun nan pou yo kouche avèk moun nan. Yo ka fè 4, 5 an avèk moun nan. Y ap viv nan jan de fason sa. Moun nan ka vin arive menm fè pitit pou yo menm, si moun nan pa byen kontwole tèt li. Kidonk, aprè 2, 3 jou, fi an pral vin konnen ke nèg la gen fanm ni, nèg lan pa t sou li vrèman, epi l toujou ap bay fi an pawòl, sa se domèn jèn gason ayisyen yo. Yo mèt konnen ke moun nan te gen pitit ki te ka pi gran pase yo. Yo toujou eseye rantre nan relasyon avè l, men ke yo pa konnen ke relasyon an, relasyon ke yo vin rantre avèk moun nan, li ka detri moun nan, li ka fini avèk moun nan tikal pa tikal. Konsèy ke m pote pou ni jèn fi, ni jèn gason yo. M espere ke nou te ka byen gade dabò anvan ke nou rantre nan relasyon avèk yon moun. Nou te eseye poze tèt nou yon kesyon, ou kwè moun sa a mwen chwazi rantre nan relasyon avè l la, ou kwè moun sa a m ap kapab kontinye ansanm avè l? Paske lè w fè moun nan sa, ou detri moun nan nan santiman l, ou detri moun nan nan mantal li, ou detri l fizikman. Paske otomatikman ou rantre nan vi moun nan. Ou pa konnen, lè w rantre nan vi moun nan, konbyen moun ki te nan vi l avan ki te ka vle l tout bon? Ou pa konnen konbyen moun ki te nan vi l avan l te ka bezwen moun sa yo tout bon, e moun sa tou te ka vle fè yon bagay serye ansanm avè l. Li pouse tout moun sa yo pou ou. Li pran w avèk de bra, li pran w, epi ou vini toutan toutan nou byen, nou byen, ou itilize moun sa. Lè w itilize moun sa, èske konsyans ou pa konn repwoche w? Èske w pa konn chita yon jou pou panse a ou menm, pou di kòman m fè fè tèl bagay, kòman m fè itilize tèl moun nan fason sa? Èske konsyans nou pa repwoche nou? Mwen menm an patikilye, si toutfwa ke m te ka pran yon gason, m pran yon gason, gason an te ka granmoun, li plis aje pase m, depi m te di l wi, m te sipoze pran l nèt paske m pa p vle blese l. Osito tou, depi m gade gason l pale ansanm avè m, gason an m wè ki jan de moun li ye, m p ap epize li, m p ap pran ni pou m di ke wi m ap pran ni pou m pran sa k nan men ni. Pafwa tou, moun yo fè li se moun ki ap chache moun, tankou ki vin nan peyi an, yo pa gen papye nan peyi an, epi y ap chache moun pou ba yo papye. Lè n ap chache moun pou ba nou papye yo, e li pa tèlman bon paske. Lè nou fin pran moun nan, nou pran papye a, nou itilize moun nan, nou pran papye a. Epi de twa jou, nou vire do, nou bay moun sa. Li pa tèlman bon. Sa fè l pa bon, ou fè sa pou yon lòt moun ki te ka byen bezwen papye a, epi li vrèman nan yon nesesite, e l bezwen moun nan tou pou l viv ansanm avè l. Sa vin rann kont tout gason yo vin ouvè zye yo. Tout fi yo vin ouvè zye yo. Se mye, anvan ou antre nan relasyon avèk moun nan, menm ke w te gen difikilte, ou te bezwen papye, ou te bezwen tout bagay, men panse. Panse, e ou kwè m ap ka viv avèk moun sa? Ou kwè m pa pral blese moun sa? Ou kwè m ap ka rive lwen avè l la? Li pa bon ditou, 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 ditou. Pa fè l konsa. Konsèy mwen te ka ba nou, pa fè l konsa. Pa itilize konsyans moun. Pa itilize konsyans fanm. Pa itilize konsyans fanm. Pa abize gason. Se pou ni len ni lòt. E m fè ti videyo sa. Se sa te vin nan tèt mwen m fè li paske mwen viv sa. Mwen viv jan de bagay sa yo. Wi, mwen viv yo. Se pou nou ka pran konsyans. Nou menm, si ou pase nan yon sitiyasyon konsa, kite kòmantè ou. Si ou menm gason, ou te itilize yon fi konsa, di sa w panse, di poukisa k fè ou itilize yon fi nan fason sa, di poukisa k fè ou te fè l konsa, di kisa w t atann avèk fi an lè l te pi gran pase w, ou te rantre nan li menm, si se yon bagay li te genyen ou te anvi, ou whatever. Ou menm yon fi ki sibi sa nan yon gason, oswa ki fè yon gason sa, kite kòmantè w. Pa bliye, pataje videyo an avèk fanmi w, zanmi w, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje l pou plis moun ka wè l. Mèsi paske w te pran tan w pou te gade videyo sa. Au revoir à la prochaine, paske gason visye ap vini, lòt epizòd la ap vini pou ou menm. Bye, pase yon bòn jounen.